Bonjou tout moun, nan videyo jodi a nou vin moutre w 4 moun ki pi pwoteje nan mond lan. Rete jis nan fen videyo a paske dènye moun nan w ap sezi anpil. An premye pozisyon nou gen prezidan Etazini an. Yo di li pa fasil pou w prezidan youn nan pi gwo peyi nan mond lan, se poutèt sa sekirite prezidan Etazini se youn nan pi avanse sou planèt la. Li pwoteje pa US Secret Service, yon ajans elit ak dè milye de ajan ki byen antrene. Li vwayaje nan labèt, yon machin Cadillac ki gen vit blende ak oksijèn de rezèv epi san konpatib an ka de ijans. Lè li ap vwayaje, li itilize Air Force One, yon avyon prezidansyèl ki ekipe ak sistèm defans avanse. Chak fwa li vizite lòt peyi, sekirite li ranfòse ak nouvo aparèy sekirite espesyal. Okenn moun pa ka pwoche bò kote l san otorizasyon, epi nenpòt menas yo detekte, yo elimine li nan yon segonn. An dezyèm pozisyon, nou gen Vladimir Putin ki se prezidan Larisi. Vladimir Putin, prezidan Larisi a, se youn nan moun ki pi pwoteje nan mond lan. Sekirite li gen ladan ajan entèlijans Larisi ki byen antrene. Gen rimè ki di li itilize moun ki sanble ak li pou evite atak machin li. Aurus Senat se yon vwati ki gen sekirite tankou yon tank. Li rete nan Kremlin, yon fò ki gen tinèl sekrè ak dènye teknoloji espyonaj. Yo di li pa janm swiv menm wout la plis pase yon fwa pou evite menas. Putin pa janm pran risk pou sekirite l. An twazyèm pozisyon, nou gen Pap Franswa, lidè Legliz Katolik la. Lidè Legliz Katolik la se youn nan moun ki pi pwoteje sou latè. Sekirite li se Gad Swis, yon gwoup elit ki egziste depi plizyè syèk. Menm si Pap Franswa chwazi pou l pi pwòch ak pèp la, li kontinye itilize Papamobile, yon machin ki gen vit anba l pandan gwo evènman an. Ekip sekirite li analize chak detay pou evite nenpòt menas. Malgre tout mezi sa yo, Pap la toujou vle rete pre pèp la, sa ki fè sekirite li vin pi difisil. Dènye moun nou gen nan lis la, an katriyèm pozisyon, se Kim Jong Un, lidè Kore di Nò. Kim Jong Un, chèf Kore di Nò a, gen youn nan pi gwo sekirite sou latè. Li pwoteje pa yon lame gad sekirite pèsonèl ki kouri ak machin li lè l ap deplase. Chak aparisyon li an piblik prepare ak anpil atansyon pou evite nenpòt menas. Yo di li itilize tren blende prive pou vwayaje paske li evite vòl avyon pou rezon sekirite. Anplis, li kenbe yon sèk konfyans trè fèmen, sa ki fè li difisil pou nenpòt moun pwoche bò kote l. Sekirite Kim Jong Un se yon mistè total, epi nenpòt menas kont li elimine imedyatman. Se tout enfòmasyon sa yo nou te genyen pou ou jodi a. Mèsi paske w gade videyo a. Kite yon kòmantè epi abòne pou plis kontni enteresan. N ap wè nan yon pwochèn videyo.